Ok tout moun, so jodi a m te di nou m pral fè yon ti labouyi bannann paske m on ti jan pas gòj mwen pa bon, so m just se bagay ki mou, ki liquid m ka manje kounya paske m gon grip a yon lafyèv. But m still ap fè yon ti bagay. So m gen sik la la, this is sugar. M gen ti kanèl, sa e kanèl ki soti Ayiti. M gen bannann nan, m ap mete yon ti kal sèl tou piti. Depi w ap fè bagay dous, fò w mete yon ti zing sèl ladan pou ka leve gou sik la. M pa konnen si nou konn sa, men moun ki konn fè manje vre konnen si w ap fè labouyi bannann, fò w mete yon ti kal sèl tou piti, pa anpil. M ap montre nou ki valè m ap mete. Talè tann mwen wi. M t ap chache bagay mezire a. So, m te vle montre nou. Wè ti kiyè sa. So, wè gen plizyè gwosè. So, m ap pran sa ki pi piti a. So, ti sa, mete yon vye ti kal sèl konsa, gen plizyè mezi, men e ti piti a, m ap pran ti kal sèl pou m mete. So, m kite sa la, m gen tout bagay mwen, lè m ap fè manje, mwen met tout bagay mwen deyò pou m pa pede ap chache. M ap mete yon ti miska. Wè miska. Sa se jenjanm. Jenjanm sa soti Ayiti. Lè konsa m fè yo voye yo Ayiti pou mwen. Epi m mete yo nan frizè. Li ka fè m yon bon 6 mwa. Paske fanmi m toujou al Ayiti. M pi renmen jenjanm Ayiti a, paske jenjanm Ayiti a li òganik, sa vle di li natirèl. Ou wè sa isi yo, yo pi gwo, epi sa pike anpil. M renmen mete jenjanm nan labouyi bannann mwen. Sitou ke mwen gen grip, ou konnen lè w gen grip ou bwè te jenjanm, li fè, li ouvè, li fè w, m pa konnen, li bon pou tout bagay. So m ap mete jenjanm nan labouyi a. M renmen jenjanm nan labouyi. Sa se lèt kanasyon m ap itilize. Sa se yon lèt kanasyon li ye. Nou wè 2 bannann nan. Sa se yon esans madan Gougous. Esans sa bon anpil. Esans blan m ap itilize. Ok? So m gen tout bagay mwen la. Ann kòmanse ti labouyi sa, ok? Rete branche. Ok, w ap bezwen yon blendè. Fò blendè a lave deja. Li lave. M ap fè rense l ankò menm li te lave. Epi ou wè bannann nan, 2 bannann. M pral lave bannann nan. Epi make sure ou retire sa. Nou p ap kale bannann nan nèt non. N ap just retire ti sou kote yo. Paske fò n kite yon ti po ladan. M retire ti tèt sa ankò. Retire ti sou kote sa yo. Ou pa vle kite twòp po e ou pa vle retire twòp po tou. Ok. Wè. Wè jan m fè l la? So retire tout ti po yo. Epi sa m pral fè, m pral rache l. Epi m rache l piti. M rache l mete nan blender a. Nou wè blender a. Lè w rache l konsa pou l ka pi byen blende. M gen lòt la, m ap fè menm bagay la lòt la. Ok, so konsa. Kounye a, m pral mete yon ti dlo nan chodyè a. Pa anpil, m mete chodyè a la. M pral limen dife a. W ap mete yon ti dlo, pa anpil dlo, dlo a pa anpil. Paske 2 bannann m ap fè, m bezwen pou l kwit. Pandan dlo ap bouyi a, se lè sa m ap tou mete kanèl la bouyi. Paske fò gou a antre. Ok? M ap tou mete miska. Chak moun fè afè pa yo diferan. So, si yon moun e pa konsa w fè l, sa yo menm. Mete yon ti miska. Tou mete yon ti sèl. Tou piti, jan m te di nou an. Epi, m pral graje jenjanm nan, mete l bouyi nan dlo a, ok? Tann mwen. Ou wè sa m fè? M kale jenjanm nan. Sa, jenjanm nan glase kounye a, so lè l glase a, l te nan frizè, l ap pi fasil pou graje l. M retire po jenjanm nan. Ou wè l kale pou labouyi a pa gen pay, pou lè w ap manje, pou pa santi pay yo nan men w. M gen grajè la. So, M ap ranje kamera pou nou ka wè. M ap graje l. Wè lè w graje l. M di nou sa deja, m renmen jenjanm nan labouyi anpil. M bwè jenjanm chak jou. Paske m gen yon gwo sachè jenjanm sot Ayiti, m mete nan frijidè. Chak maten m bwè te jenjanm, chak aswè m bwè l. Paske jenjanm se yon bagay ki vrèman bon pou ou si w gen pwoblèm tèt fè mal, ou gen pwoblèm gaz nan vant, dijesyon. Sipoze bwè yon te jenjanm avèk kanèl chak maten, chak swa. San sik, san sik, san sèl, san anyen. So, men jenjanm nan. Ok. So, m renmen kite dlo a bouyi avèk kanèl, miska, epi jenjanm pou dlo a byen pran gou epis yo, pou lè m mete labou, bannann nan pou l ka byen. Mezanmi, gen de lè m ap pale, m pa konn sa m ap di. Ok, pawòl la pa fè sans. Ok, m mete yon ti dlo, tou piti. Epi nou pral blende, ok? Men dlo a, tout epis la, kounye a l santi bon. Nou wè l yon ti jan nwa paske m tèlman blende l fen, paske m pap koule l. M pa renmen lè w fin, m pa renmen koule labouyi bannann, m renmen l gen ti, you know. Sa tèlman fen, m mete l sou dènye nivo ki fen an, so m pa koule l. Ou wè l yon ti jan nwa, m tèlman blende l, e sa k fè l konsa. So, men ni. Tann mwen la, m pral mete kamera la pou m ka retire kras yo. Pran kiyè a, m pa vle pèdi anyen. M p ap mete dlo ankò, paske m vle pou l pwès. Kite l bouyi. M pral desann volim nan, paske m pa vle, m vle pou l kwit yon ti jan slow, pou l ka byen kwit. M ap mete, actually, m ap mete yon ti tak dlo. Paske m wè l twò pwès. Paske m pral fè yon bon bouyi la. M ap desann dife a, pou l pa kwit vit, pou l pran san l pou l kwit. Nou wè? M fè anpil, so e de bannann m fè. Bannann nan fè anpil. Ok. Fò byen brase. Kounya m pral kite l bouyi, m a tounen back ankò. Lè li prè, kite sa kwit la, ok? M pral debouche de lèt sa yo. M pral debouche pou nou ka wè. M ap itilize kouto mwen menm. Kouto. De. M ap kite labouyi a fè yon ti kwit toujou. Apre sa, pou n al mete esans. Lè l fin kwit, nou pral mete ti esans nou. Apre sa, sik. Ok? But li poko bon, so fò nou tann. Figi m tèlman lèd, m pa vle figi m parèt, ok? Figi m lèd. Si w vle w ka mete youn edmi, si w vle w ka mete de. Mwen menm m ap mete youn edmi. Paske yon sèl la pa pase, paske li vrèman pwès, ou wè. So fò m mete, m ka tou mete de, I don't know. Sa depan. Actually, m ap mete de. Paske m fin ouvè l, si m pa itilize l, l ap gate. M pa tèlman bwè lèt pou kò l pase sa. So, si w wè m pa itilize l, l ap rete gate. So, mete de. Pral brase l sa. Make sure tout bagay melanje byen. Ok. Make sure l melanje, l poko melanje non. M ap tounen back ankò, tann mwen. Fò m melanje bagay sa pi byen. M pa ka kenbe kamera epi m ap fè sa, tann mwen. M wè l te manke sik. Li te manke sik, so m ap ajoute yon ti kal ankò. Paske chodyè a gwo anpil. Yon ti kal sa, that's it, ok? Labouyi fè vit ou fini tande, paske m grangou wi la. Ou wè l gen ti boul sa yo ladan paske l fè graten, m kite l fè bon graten sou kote l. Paske m di nou m renmen labouyi bannann gen graten. So, m monte dife a. Tande l? Ou wè graten anba l? Kiyès k ap bwè? Ouvè bouch nou. Ah! Kounye a l ap fè yon bon bouyi la, kite l konsonmen. Apre sa, labouyi a, m pral kite l fè yon ti konsonmen la. Nou fini tou wi. Men labouyi a, mezanmi. Kiyès ki prè? Kiyès ki prè? M pral kraze l la, ok? So, pataje silvouplè, si nou renmen videyo sa, fè m konnen. Ekri m pou nou fè m konnen. Epi si nou eseye yon labouyi tou, ekri m pou nou fè m konnen. Please, abòne, abòne, ok? N a wè ankò nan yon lòt videyo. So, enjoy ti labouyi sa avè m, menm lè nou pa la pou nou manje vre, but enjoy, ok? Bye.